Yeah, fanatik Tantann yo, kòman nou ye? Sa k ap fèt? M ap mande w menm ki fenk tonbe sou chanèl sa a. Se Tantann antre nou. Sa vle di antre nou, nou ka fè yon pakèt bagay. Antre nou, nou fò, nou fòt. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, chanèl sa gen anpil bagay ki pral tonbe sou li. E di n ap fè yon pwason, yon bouyon kraze nan pwason, kòman yo konn di l la m pa konnen. Fè yon bagay melanj meli melo. Bon, si m ta fè yon ti pale sou Ayiti, m pa kwè n ap ka janm ka fin pale. Imajine w byen, w ap viv nan yon ti peyi. Bon, kòm m te tande yo te di, pa mwen menm non, m p ap lonmen non moun non. Ay m pa nan politik. Te nan yon pawòl de kouran 24 sou 24 k ap pale, m pa wè sa k nan plas 24 sou 24 la. M pa konn depi kilè, kòm timoun pa janm kite modòd sa, menm granmoun aplike l. M pa konn depi kilè m tande, wee! Yo bay kouran. Bagay sa m pa tande l ankò nan peyi a menm. Bagay sa m pa konn depi kilè l siprime nan peyi a. Afè bagay tololo yo bay kouran. Wee, yo bay kouran. M pa janm tande bagay sa. Blackout 24 sou 24 nan ti peyi m. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, swaf dlo ap touye nou. Bon, yon bagay ki pi dous ankò. Avan yè, m kwaze yon ti malere ki swaf dlo, l rele yon machann dlo vin vann yon ti dlo. L rele machann dlo a vin vann yon ti dlo, machann dlo a vin jwenn li. E machann dlo a di, pè a, e 3 pou 10 goud wi. M tèlman sezi, m met men nan bouch. Ti grenn chasè dlo inite, gen kote si w pa gen yon grenn adoken ou p ap achte l. Si w ta anvi bwè plis, sa w oblije pran 3 grenn nan pou 10 goud. Mezanmi kot peyi sa prale? Di m non, di m kot peyi sa prale? Pou lon peyi, ti mamit di y ap vann 20 konbyen dola. E Ayisyen, m konnen sa yo renmen e diri k manje prefere yo. Ti mamit di y ap vann 100 konbyen goud. Kot malere jwenn li pou achte l? Hein? Kot malere jwenn li pou achte l? Ti galon dlo ap vann 7 dola nan yon peyi. Ou pa jwenn travay, ou pa jwenn anyen pou fè. Bon, imajine w, chak jou yon ekip jenn gason lage nan lari, mache mande sa k pi mal pase yo. Bon, mwen menm dèfwa m konn, m ap mache nan lari a, m konn pa gon goud nan pòch mwen. Nèg la ap kanpe m, oh, ti blan sa k genyen, sa k ap fèt. Monchè, a ban m yon 50 goud, ban m yon 25 goud non. Pou wè si m al touye yon vè nan vant mwen. Gen anpil ladan yo tou, dèfwa lè w wè yo mande w, yo bezwen kòb pou y al fimen. Yo bezwen kòb pou y al fimen, men genyen k mande w la se vre, monchè, se yon grangou l genyen, dènye eta. Genyen ladan yo okipe madanm yo, okipe pitit yo. Bon, konsèy m te ka voye bay mesye sa yo, m te ka di nou, lan mande, lan mande, imedyatman, nou ranmase yon 100 dola, nou pran 100 dola sa kreye yon bagay avè l. Sa k fè m ap toujou voye respè pou ti machann dlo m yo ki nan lari a, ou konprann? Menm ke vi a chè, y ap pran anpil pousyè, fè pye yo blanch. Yo gen pitit pou yo voye lekòl, pou yo bay manje, fòk yo ede yo. Yo pa gen anyen pou yo fè. Ti dlo a yo ka vann, yo oblije ap vann li, pwonmennen l, fè ti pye yo blanch, pase mizè, ret grangou nan lari a, chache dlo sou tèt yo, ap rele dlo, m pa konnen 2 pou dola oubyen 3 pou 10 goud jan l ye a. M pa kont yo. Y ap fè yon bagay kanmenm. Olye pou y ap veye kot moun sa met sa pou yo antre pou yo pran l. Yo oblije lage kò yo lan vann dlo. Sa m pa kont yo. Ti mesye dlo yo anpil respè pou nou. Good job. Ti mesye k ap vann dlo lan lari. Ti medam yo k ap vann dlo lan lari. Imajine w. Gon bagay tou. Ou wè ti malerèz la pwonmennen chasè dlo sou tèt li, li lèd pase pitit bouki, men pil vant li, Sa l ye? Yon jenn gason ki la kage l, li lage l sou do. Li fin lage l sou do, li pa ba l 5 kòb sèl pou li. Mesye, nou eseye fè yon aranje nou. Fè yon aranje nou, mesye. Eseye fè yon panse a lavi a. Reflechi, mesye, nou aranje nou. Nou fin ansent ti malerèz la, nou lage l de bwa balanse, nou lage l sou do, l ap pwonmennen nan lari. Nou chache dlo, li oblije lage kò l nan vann dlo. Kot bagay sa prale? On fanm, wòl on fanm, e ou gwo vant, e kouche lakay ou, pran plezi w, mari w ap byen okipe w, pran plezi gwosès ou, ou alèz, w ap viv alèz. Men Ayiti li pa konsa. Lè on ti malerèz gwòs nan peyi a kounya, se annik al bote on sachè dlo met sou tèt ou, al rele, al pwonmennen dlo nan peyi a. Ale di la, ou vle di m la, jan peyi a ap viv la, depi lan vant timoun sa konn rele, li konn pwonmennen dlo depi lan vant. L ap leve, l ap jwenn manman l ladan, l ap jwenn papa l ladan. Bon, pa gen lechwa. E peyi a k mande sa. M pa konnen se Bondye ki te devni pou nou rive nan eta n ye a, antanke yon nasyon. Ta renmen pou nou tout leve kanpe, pou nou di aba, pou nou di li lè li tan pou peyi nou chanje. Menm ke nou kriye, se vre pa gen pèsonn k ap tande nou. Men nou pa dekouraje, kontinye kriye. Ban m di w, on ti chasè, ti lèt, kouman ti lèt sa rele ankò? Mwen m pa konn non yo non, mwen pale m ap pale. Ti lèt ki te konn ap vann swa 2 pou 5 dola, ti bagay, swa viva m panse sa. Ti lèt viva. Gen ti malerèz la l konn leve le maten, lapenn li fin fon timoun. Timoun nan fin souse, l fin demegri lan ra li souse ti po tete l. Jou l ta deside pou l fon ti panad pou li, yon ti soup, l ap met yon ti lèt ladan. Li antre lan boutik. Vin achte. Vann mwen yon ti lèt, yon ti lèt viva. Sa l pral fè avè l? Yon ti panad soup li pral fè pou yon bebe. Ki te konn ap vann 10 goud. Kounye a la m pa kwè l pa swa 6 dola. Bon, lè l te 10 goud la l pa t ka achte l. E lè l vin 6 dola mezanmi, kouman l pral fè achte l? Ti bwat lèt Alaska m chwe. Lè l potko chè wi. Ki te konn ap vann, m kwè, swa 3 pou 10 dola, oubyen 3 pou 9 dola konsa. On grenn nan konbe w konnen l koute kounye a? On grenn inite. Gen kote w ap jwenn li lan boutik. E 10, jiska 12 dola, 11 dola, 12 dola. Bon malerèz la pa t ka achte, li pa t ka achte ti bwat, ti lèt viva k nan ti sachè a pou 10 goud. Kounye a kouman l pral fè achte on bwat lèt, bon, on bwat lèt Alaska k ap vann 12 dola nan peyi? Hein? Kot peyi sa prale, hein? Kot peyi sa prale? Bon, kòm se chalè a k rèd nan kò m, on ti van m te vin pran la, m chwazi lage ti bout videyo sa pou nou. M ap swete ou menm fò k ap gade m la, ou vle m pote plis detay pou ou, abòne sou chanèl sa. M ap pote plis detay pou ou. M pa vle videyo a twò long, m ap koupe live la. Bon, mezanmi, se on ti dlo glase m al achte la, m pa jwenn. Chalè a rèd nan. M mache dèyè glas nan peyi, m pa ka jwenn. Dlo glase a pa gon kote k genyen l. Sa m oblije vin fè? M oblije chache on kote k gon on ti detant, m pran on ti detant, m ap pran on ti chalè. M oblije mete m toutouni, m poze m, m ap pran on ti van kal. M ap voye anpe pwoblèm ale. Lè konsa, si m te konn fimen, e pil bagay mwen t ap wè lan men m ap fimen, boutèy kleren m bò kote m, m ap voye strès ale men. Men malerezman m pa konn fè bagay sa yo. M just m poze m nan raje a la, m lage ti live la pou nou. Chalè a k rèd nan kò m konsa fanatik yo. Gad jan misye k ap gade m k ap ri mesye. Chalè a rèd vre men, m oblije poze m la men. Konprann, chalè a twò rèd. Enben, pale videyo a twò long, n ap kwaze ankò n ap pale. Ou menm ki tonbe sou chanèl sa abòne. Stanley antre nou, ou konprann? Ansanm nou fò. Antre nou nou fò. Bagay konsa n ap fè l sou chanèl sa, on meli melo. On pwason kraze nan kalalou. An mòd moun Jeremi yo renmen sa, wi. Lè pwason an kraze nan kalalou, anpil tonmtonm. Anpil pwason, anpil kalalou. Vali se. Ou ri twòp tande frè, banm koupe live la. Tchaw, n ap kwaze men. Stanley li ye, pa gen lòt.